Salut tout moun! Non pa m se Youvens Telijane, youn nan manm YAL yo. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale sou yon paj nan istwa nou, Ayiti. Men avan nou antre nan detay videyo a, n ap envite w abòne avèk chanèl Yon Ayiti Lib la epi toujou aktive klòch notifikasyon an konsa w ap resevwa tout nouvo videyo nou chak semèn, chak yo tonbe. Jan tit la deja di l, nou pral pale de seremoni Bwa Kayiman. Istwa tout nwa Sendomeng kòmanse pa yon long vwayaj depi Afrik pou rive jiska Amerik. Nan premye kontak nwa yo avèk sòl la, Fransè yo souvan batize yo katolik, e nan menm rityèl batèm sa a, mèt esklav yo souvan krache nan figi yo an siy de dominasyon e respè ke esklav yo dwe gen pou yo. Mezi sa yo vize mete an valè relijyon mèt la. Men tou se te yon mwayen pou elwanye esklav yo avèk reyalite yo oubyen kilti yo ki te vodou ke yo te genyen an Afrik. Men mezi sa yo nou konnen yo pa t twò pote rezilta, paske malgre tout efò blan fransè yo, esklav yo te toujou rete atache avèk kilti yo, avèk sa yo te ye yo menm. Donk, malgre divèjans ki te genyen nan kesyon lang, nan kesyon tribi, yo te toujou prime linyon antre yo, sa te koz yo genyen anpil siksè. Se konsa, nan lane 1791, esklav yo ta pral met tèt yo ansanm pou yo fè yon gwo mouvman ke nou kapab konsidere kòm premye lit oubyen premye mouvman an gwoup ke esklav yo ta pral fè pou yo revòlte kont sitiyasyon yo t ap viv a Sendomeng. Nou pa ka pale de mouvman sa a oubyen de ak sa a san nou pa wè mesye sa a ki rele Boukman. Listwa fè nou konnen ke Dutty Boukman se te yon prèt voudou ki te fèt nan peyi Jamayik. Nan jou ki te 14 out 1791 la, mesye sa a ta pral prezide yon gwo seremoni nan il la kote l ta pral pwone libète pou tout esklav yo. Nan jou ki te 14 out 1791 la, li ta pral reyini nan pi gwo sekrè de tout blan fransè yo, yon gwoup de esklav pou laplipa ladan yo se te de mawon. Pandan n ap pale de mawon an, gen yon mesye tou nou pa ka pa pale de li, ki se Makandal. Nou konnen mawonaj la se te youn nan premye fòm de rezistans ke esklav yo te konn itilize pou yo moutre endinyasyon yo kont blan fransè yo. Mawonaj la, se la a ke esklav la ta pral goute premye gou libète ki ta pral ba l fòs ak kouraj pou l te riposte kont sistèm esklavajis fransè a. Tou prè abitasyon Normand de Mézy, Dutty Boukman ta pral reyini avèk gwoup esklav sa yo, kote l ta pral fè yon gwo priyè, pou anpil fransè se te yon priyè dyabolik, e mo priyè yo se te. Bondye ki fè latè, ki fè solèy ki klere nou anwo, Bondye ki soulve lanmè, ki fè gwonde loray, Bondye nou ki gen zòrèy pou tande, ou ki kache nan nyaj, k ap gade nou kote ou ye la, ou wè tout sa blan fè nou sibi. Dye blan yo mande krim, Bondye ki nan nou an vle fè byen. Bondye nou an ki si bon, si jis, li òdone vanjans. Se li k ap kondwi bra nou pou nou ranpòte laviktwa. Se li k ap ba nou asistans. Nou tout fèt pou nou jete pòtrè dye blan yo ki swaf dlo nan zye. Koute vwa lalibète k ap chante lan kè nou. Lè sa a, te gen yon fanm ki rele Cécile de Fatiman ki ta pral egòje yon gwo kochon nwa. Pour la controverse ou pour la petite histoire, gen moun ki ta fè konnen tou se te yon blan fransè mesye yo te egòje a. Men nou pito rete kwè e di ke se te yon gwo kochon nwa. E li te pase, li te pran san kochon sa a, li mete l nan yon resipyan, li pataje l pou tout moun ki te prezan nan seremoni sa a te kapab bwè e respekte tout sa Boukman ta pral di yo pou yo fè. Seremoni sa a te fèt nan konjwen avèk tout prensip vodou, malgre blan fransè yo te anpeche sa. Men konsa tou, seremoni sa a, li te gen yon pòte psikolojik oubyen li te jwe yon wòl terapi mantal pou esklav sa yo, menm jan nou te di lè yo rive ki te pèdi valè yo, oubyen dwa pou yo gade blan oubyen mèt yo nan zye a. Seremoni sa a ta pral reba yo fòs ak kouraj pou yo lite kont pwòp mèt yo. Se konsa, nan lannwit 22 out ou pou leve 23 out nan menm ane a, Sendomeng ta pral sekwe pa de fòt revòlt kote esklav yo ta pral boule anpil abitasyon kann, anpil mèt kay epi anpil blan fransè ta pral pèdi lavi yo. Se te gwo defisi pou blan fransè yo ki te minimize anpil kapasite esklav yo pou yo mennen yon lit de fason diy. Seremoni sa a, li rete nan listwa nou kòm youn nan ak pyonye ki dekwoche sou 1804. Seremoni sa a tou, menm jan nou te di l depi nan kòmansman videyo a, li gen yon fòt lyen avèk le vodou. Relijyon sa a ki se vodou a, nou konnen depi lè nwa yo rive Sendomeng pou jouska jodi a, l ap sibi de fòt diskriminasyon. Donk, konsa tou, anpil Ayisyen ta kwè jouska jounen jodi a ke seremoni sa a, li responsab povrete peyi a paske ansèt nou yo te fè yon pak avèk dyab lè yo te bwè san kochon sa a oubyen san fransè sa a pou la petite histoire ke sa koz ke se te yon pak avèk dyab ki ta mete peyi a nan yon sitiyasyon kote ke l pa ka devlope. Gen moun ki ta menm konseye e gen moun ki menm ekri pou nou ranplase san kochon an pa san Jezi. Donk nou menm nan YAL tou, se pati sa a oubyen se kontwovès sa a nan istwa sa a ki plis enterese nou. YAL, ki vle di yon Ayiti lib, n ap pwone tout sa k ka fè Ayiti vin yon peyi lib tout bon vre. Paske pou nou menm, pale de libète, se twouve libète nou pou n souveren, se twouve libète nou pou n gen enfrastrikti, se twouve libète nou pou n gen bon jan lopital, se twouve libète nou pou nou devlope de fason jeneral. Donk, tout sa nou konprann petèt ki tounen yon anpechman pou peyi a ta devlope, fòk nou kapab debat yo. Ansèt nou yo te mennen seremoni sa a, li te plis gon pòte pou chèche libète, li pa t gen anyen a wè avèk devlopman. Ilèvrè, n ap kite sa kòm bemòl, yo te itilize mwayen sa a, ki se seremoni Bwa Kayiman kòm youn nan premye ak oubyen ak pyonye ki mennen nou jiska 1804, pou te ede nou jwenn libète. Men seremoni sa a pa t gen anyen a wè avèk devlopman. Men ansèt nou yo te fè yon bagay ki ase fò nan epòk la. Out de diferans ki te gen antre yo, yo chak te vini de yon tribi diferan, yo chak te pale yon dyalèk diferan, yo te enpoze yo pou yo pale fransè, yo te anpeche yo pou yo pratike relijyon ki vini de vodou oubyen de kilti vodou a, men yo te venk tout anpechman sa yo pou yo te reyalize seremoni sa ki te ba yo fòs ankò pou yo lite jiskaske nou rive genyen libète nou. Jounen jodi a, nou toujou nan pwoblèm devlopman. Men seremoni sa se youn nan premye bagay ke nou mete an kesyon. Donk, nou ta renmen mande w kòm kesyon, ou menm k ap gade videyo sa, èske w panse pwoblèm devlopman Ayiti a, li gen a wè avèk fason nou te pran endepandans nou, oubyen pa seremoni sa ki se youn nan ak, ki se youn nan pati nan istwa nou ke anpil moun kesyone kòm responsab eta peyi a? Èske w panse Ayiti pòv paske l gen vodou? Oubyen èske w panse Ayiti pòv paske pa gen plis kretyen? Donk, n ap tann repons ou sou fòm kòmantè paske li enpòtan pou nou nan YAL. Donk, nou remèsye w menm ki te pran pasyans avèk tan w pou te swiv videyo sa a. N ap toujou di w ankò, toujou abòne avèk chanèl YAL la, toujou swiv nou sou paj Facebook nou an, e n ap ba w randevou pou semèn pwochèn pou yon nouvèl videyo. Mèsi.